Palm Beach Haitian Heroes ap prezante premye edisyon Creole Youth Fest, vandredi 22 desanm 2017 la, depi 5 è nan aprèmidi pou jouk 10 è nan aswè, nan Park Vista High School, nan Lake Worth, 7900 Jog Road. Animasyon Belo, Osmosis, Vwazen, Ben Choumi ak plizyè lòt. Anplis mizik ak animasyon, ap gen manje ak pwodui atizanal. N ap rankontre ak kèk otorite lokal yo ak plizyè polisye ayisyen k ap sòti tout kote nan Palm Beach County. Sa k pi bèl la, Pati Demokrat nan Palm Beach County ap bay tout timoun ki vin nan festival la kado. Kontribisyon 20 dola, timoun mwens ke 10 an 5 dola. Sonje ke pwofi nou fè nan festival la pral ede nou finanse misyon Haitian Heroes nan Tigwav an jiyè 2018. Pou plis detay, rele nan 561 752 62 39, 561 752 62 39. Creole Youth Fest ak Belo elatriye vandredi 22 desanm lan nan Park Vista High School se yon patwonaj Express en Action, King Studio, Radio Mondiale 101.1 FM, Beijing Media Productions ak Radio Nouvelle Lumière 1340 AM. Depi w ap viv fò w gen lespwa sa ka chanje la. Ben Chomen. Joel, what up? Yo pa konnen kote nou soti, pa konnen ki bò nou prale, kisa nou ye.